katriyèm segondè yo di w ka al nan lapolis. Kisa l ye yo bòne w. Lè yo fin fè katriyèm segondè ou ka ale a, depi w gen, yo pran timoun de 18 an a 25 an. Ann imajine nou, kòman yon nèg ki pa fè, kòman yon nèg ki rive nan katriyèm, li potko janm travay ditou, ou ba l zam nan men l antanke polisye, ou konnen lè l wè yon foul k ap plenyen mizè, l ap konnen l. Paske l gentan satisfè. Paske a 20 an, li gentan ap travay pou yon 25, 30 mil goud, li pa konn lamizè. Yo gen pou yo revòlte. Se lè nan chak komin yo voye yo gon mennaj nan chak komin nan, lè sa yo pral dèyè antre nan bandi pou yo ka jere tout mennaj sa yo. Dayè nou menm nou trè pasyan avèk polisye yo. N ap gade sa k t al lekòl yo. Èske yo p ap rezone pou yo kite n fè sa n ap fè a? Dayè nou poko vle fache. Nou poko vle fache. E jou n fache, premye bagay m ap voye yon mesaj bay direktè lapolis la. M ap di direktè a konsa, nou konnen l te Dèlma. Men nou pa t janm konn ap. Nou potko janm ap konnen e li sot kafou li ka komisarya kafou a. M potko janm tande yap site non l paske l pat travay pou yo te ka site non l. Li pat janm met tèt li deyò. Kounye a l vin jwenn Jakmèl nan depatman Sidès ki gon tè mou. Kite l fouye, kite l fouye. Men m konnen pandan l ap fouye tè mou an lè l rive l ap jwenn karyann anba. Kanmenm fò l redi. Mèsi anpil. M di laprès kòman nou ye, nou la. E mwen m gade lapolis la k fon bèl chèn la. Chèn sa l fè la m wè se Matisan Maryani pou yo t al bay sipò sa. Men yo pran yon direktè lapolis ki fè Alzaymè, yon moun fou yo mete nan tèt komisarya vil Jakmèl ki pa konn sa l ap fè a. Men m konn Senjak. Senjak ou wè la, Senjak pa janm bliye moun. Tout sa w ap fè, Senjak ap ba w repons kantmenm. Pou pèp la manifeste, ap di yo grangou a ba Ariel, pou lapolis ap bay bon sekirite sa, Maryani, Matisan, pa genyen sekirite sa. Men m konnen sèl bagay mwen di direktè lapolis la, m lage sa nan men Senjak. Senjak ap fè jistis la. Men pèp Jakmèl pa vyolan, se manifeste y ap manifeste pou lapolis kenbe eta sa. Tout kwen, sa vle di sou goumen yo ye, sou batay yo ye, alò pou moun de men vid. Si w gen bagay nan men w lapolis sou goumen avè w, pa gen pwoblèm non. De men vid lapolis sou goumen avè w. Èske nou pa wè atè a la wè lapolis se sou goumen l ye? Lapolis se sou goumen l ye avè nou la. Èske nou sou batay a lapolis? Non, nou pa sou batay avèk lapolis. Men nou pran, yo pran yon direktè lapolis ki pase Kafou, li pase Dèlma, li pa t janm gen non. Kan l rive Jakmèl, li mesi. Li mesi lè l rive Jakmèl. Jakmèl e tè moun ye, li kòm misye di. Jakmèl li mesi, men li pa konnen se yon Alzheimer li fè. Men Sen Jak ap jije sa. Sen Jak ap jije sa, men e pèp Jakmèl ki devan Sen Jak devan. Ou wè plizyè nèg la avèk mouchwa wouj nan kou yo, se reprezante Sen Jak. Sen Jak se ogou li ye. E ou konnen, lè Desalin t ap goumen, Tousen t ap goumen, Tousen t ap goumen avèk ogou Feray. Desalin t ap goumen avèk ogou Batagi. Anben e menm batay sa k ap fèt la. Nou di laprès mèsi.